Bonjour internet, bonsoir internet, se zanmi nou Maestro Marca Junior. Jodi a nou vini avèk videyo sa pou nou eksplike w yon istwa ki vrè, ke anpil moun pa konprann. Poukisa ras blanch yo pa vle wè nwa? M ap ba w rezon an e swiv byen. Nou konnen Lisifè te anj de limyè ki te nan òkès ki t ap jwe pou Bondye, chèf dòkès. E sa yo vin rele Satan, dyab kounye a, li te gen yon non ki te rele anj de limyè. Ebyen, piske li te vin fè yon derespektan, Bondye te espedye l dan lespas avèk tout lòt ekip li yo. Men pakont, èske nou janm wè yo montre nou yon foto yon zanj ki nwa? Non. Yo toujou wè se blan. Ok? Ebyen, piske se te yon dezòd li te fè, ebyen, ras blanch sa yo, yo vin konpare Lisifè avèk nwa. W ap wè yo pran espri a, yo fè nou wè se dyab, mete, yo degize l tout jan. Kòn, yo met kòn, yo met vye bagay pou fè ke se nwa. E sa k fè yo di w, ras nwa se dyab, sesi, sela. Imajine w, si Lisifè te fè yon bon bagay, m garanti w ke yo t ap ankadre l. E se pa avèk nou menm ras nwa yo t ap konpare l. Ok? Ebyen, se paske sa l fè a pa t bon, se yon derespektan, imedyatman sa pase konsa, yo menm nan may yo, yo vin fè nou menm ras nwa konnen ke se dyab, ebyen yo konpare l avèk nou. M pral ba w, m pral fè w wè yon rezon. Imajine w ke nou menm ras nwa, nou toujou ap pase mizè, nou soufri, men ou pa wè blan nenpòt sa l manyen li reyisi, tout sa l fè li byen pase. Pakont, e yo k fè plis vye bagay, yo detwi moun, yo fè, yo kreye yon seri de vye bonm, yo kreye yon seri de mwayen pou yo detwi nou, men sepandan, se yo menm k ap byen pase. Yo fè masisi, madivin, yo fè tout vye tenten nan mond lan. Pakont, yo di nou menm nwa, se nou k dyab. M pral fè w yon egzanp. Lè Jezi te nan dezè a, kisa Satan te di? Li di, monchè, si w mete ajenou devan m oubyen si w koube devan m, m ap ba w tout byen sa yo, tout bèl richès sa yo. Sa k pase? Ebyen, Jezi te reponn li, li di, lòm pa viv sèlman de pen, men li viv avèk pawòl ki soti nan bouch Bondye. Ebyen, mwen menm m ale pi lwen pou m fè w konnen ke koube devan sa, aksepte avèk mwen, kisa l avèk espri satanik lan, kisa l ye? Se depi w fè sa salte, si w fè vye tenten, paske e sa dyab la fè, se si w detwi moun, si w kreye vye bagay k ap fè m plèzi, ebyen ou gen tout bèl bagay sa yo. Ou pa wè se blan k ap byen pase? Ou pa wè se blan malgre tout vye tenten yo fè, yo rich, yo byen dòmi, yo byen manje, men nou menm nou still ap soufri. Konprann ke, ebyen, si gen pou kriminèl, si gen pou dyab, se ras blan ki dyab. Nou, nou pa ka dyab, nou menm nwa. Poukisa? Paske se dyab ki posede lemond e dyab ki gen kontwòl lemond. Ebyen, se yo menm ki still ap byen pase. Ebyen, piske Lisifè te fè derespektan, imedyatman, se yon dezòd li fè, li vin pa anj de limyè ankò, li vin dyab, yo konpare l ak nwa. Imajine w byen pou yon nèg pran pye l met sou kou yon lòt konsa, patnè ap kriye, li di m pa ka respire. Ebyen, dyab la alèz pou l di w mwen poze w monchè ou alèz. Patnè a di m pa ka respire. Please, I can't breathe. Si l di w mwen poze w, se ke se travay mèt mwen m ap fè. Se pou Lisifè m ap travay. M alèz, m byen manje, m byen viv, m gen machin, m gen bèl kay. Nou menm nwa n ap soufri. Mwen fatige w. Konprann? M konnen sa k pase a, se m pa vle wè nou. Nou menm ras nwa m pa vle wè nou. Hey! Ebyen, piske sa k te pase a, se te yon vye bagay, men yo pran espri a, yo deglize l. Yo met kòn, tanto yo mete pil vye bagay sou li, men yo konpare l avèk nwa. M vle w konprann byen ou menm ki yon nwa k ap swiv videyo sa a. Yo deglize l nèt, men tout deglize yo deglize l la, yo konpare l avèk nwa. Sepandan, yo menm ras blanch, y ap fè masisi, y ap fè madivin, y ap kouche ak chen, y ap kouche ak bèt. Men yo still ap byen viv, yo still ap byen manje. yo stil ap byen pase. Men nou menm ras nwa, n ap soufri. Pa bliye ke nou menm ras nwa, nou se vrè pèp Bondye a. Se egri yo egri de nou. Yo pa t ap janm alèz avèk nou, paske nou, je Bondye sou nou. Nou gen so Bondye sou nou. Menm si w wè ras nwa ap soufri, nou gen so Bondye sou nou. Se pa pou 100 rezon ki fè tout vye bagay yo, pandan yo menm k ap fè salte a, wi, men yo konpare l avèk nou menm ras nwa. Yo gen yon hèn kont nou. Nwa gen plis fòs, nwa gen plis rezistans. Menm sou kabann, lè nwa avèk yon fanm, monchè, se byen pase. Ebyen, yo pa ka pa rayi nou. Hein? Yo pa ka pa rayi nou. M vle w konprann ke si gen dyab, se ras blanch ki dyab. Se yo ki dyab.